Bonjou, bonswa tout moun, ou menm kap gade video sa, pa bliye sou chanèl paw la, Artix 509. Nan video sa, nou pral moutre ba ou lis peyi ke ou ka valide chèn YouTube ou. Yon peyi tankou Ayiti pa fè pati de lis ou ka valide chèn YouTube ou. E si w ta renmen konn lis peyi ke ou ka ki valide chèn YouTube ou, gade video a jiska lafen pou wè nan peyi wap viv lan si l fè pati de patnè YouTube. So, nap pran yon ti poz tou piti avan menm nou antre nan video a pou moutre w kijan pou abòne avèk chanèl la. Artech 509 se chanèl pa w la kote w ap jwenn tout enfòmasyon ke w gen bezwen. Teknoloji, konsèy, titoryèl ak anpil enfòmasyon ke w ap gen bezwen tankou kijan pou manye WhatsApp ou, kijan pou kontwole Facebook, etc. Pa bliye, lè w abòne nan chanèl sa ou gen yon garanti. Pou abòne w ap jis peze ti klòch notifikasyon an epi peze ti bouton abòne a epi konsa w ap toujou ret konekte avè nou nèt ale. Artech 509. 509. Se te lis peyi ke ou ka valide chèn YouTube ou nòmalman. Si w te renmen travay la, pa neglije peze ti bouton like la epi peze ti bouton abòne a pou ka ankouraje m fè plis toujou. N ale, n ap wè yon pwochèn fwa sou yon pou yon lòt videyo sou menm chanèl la pou yon pi bèl videyo. Artech 509.